Bon, bagay pou n ta kriye, men pafwa nou ri. E fò m di nou, e nèg yo pwograme kanaval yo, ki chak jou fini a 6 è. Jodi a la, se sanse dezyèm jou gra kanaval la t kòmanse la. Men yè sa k rive, depi byen bonè, li te ka nan 1 è, nèg Bèlè te fon pli katouch. Ta sanble, m pa konnen si e kèk ti bagay yo te bezwen pouvwa jere yo, paske pitit ak papa yo ye. Donk, premye jou pase byen, dezyèm jounen an la, m pa konnen sa k pase. Depi talè a la, nan zòn Wilama, enben, kout bal fè mikalaw. Jan w ap gade la, se moun banbochè yo k ap kouri la. Bon, gen malere tout te nan wout yo. Epi, moun yo ap kouri. Donk, gade jan zòn nan te ka byen bèl si te gen dirijan, si yo pa t manfouben. Donk, kalite kout bal k ap tire la sou zòn anviwon Bèlè yo. M p ap ba w manti, bagay yo pa fin kòdyòm. Antouka, n ap swiv. Sa ka rive kanaval la kontinye paske se bagay papa ak pitit. Ou konprann, Ariel se papa yo. Yo gen dwa se yon ti presyon lajan yo bay, epi talè tout bagay trankil. Men, Ayisyen, nou sanwont. Sa fè m mal, man. Mwen menm, m relax, wi. M ap swiv peyi a. Bonsoir à vous.